pou nou di ke popilasyon nou pa dwe nan griyen dan avèk masisi, bouzen, e ki rele Marjorie Michel, masisi ki rele André Michel, ansanm avèk masisi ki rele Ariel Henry a, e premye minis defakto a. E sa fè nou di pèp ayisyen, se pa sòti nan lari pou nou al fè kò nou sal, fè pye nou sal, se sòti nan lari a pou nou manifeste, pou nou kòmanse fè akò dechoukay lakay Ariel Henry, lakay André Michel, lakay Marjorie Michel, epi pou nou bat pou nou pran moun sa yo, pou nou met dife sou yo gwo midi. Paske jan de moun sa yo pa ka viv sou moun. Paske nou pa ka voye pitit nou lekòl, nou pa ka abiye, nou pa ka peye lekòl, nou pa ka manje, e nèg sa yo ap byen mache, y ap moute avyon, desann avyon. Nou di tout pèp la, se leve kanpe, bloke anwo, bloke anba, epi mete peyi a an dife pou nou jwenn André Michel, gwo kochon, Marjorie Michel, djòl pouri, avèk premye minis Ariel Henry, pye kochi, anben pou nou pran nèg sa yo, pou nou bay, pou nou pase yon egzanp nan peyi a, paske tout fwa ke nou pa pran moun sa pou nou bat yo, pou nou boule yo sou plas piblik, anben lòt moun k ap vin moute yo, y ap fè peyi a tonbe nan menm tenten li ye a. E sa fè nou di tout pèp la, kèlkeswa nan zòn ou ye, pwofèt Bèje Modèn di, leve kanpe, mete barikad tout kote, epi pou nou mache pran André Michel, Marjorie Michel, Ariel Henry, pou nou met dife sou yo, e pwofèt Bèje Modèn. Ou pral pou senatè vre, pwofèt Bèje? Wi, nou gen plan pou nou al pou senatè Lwès la, paske nou se Ayisyen, e tout sa nou fè se politik, e nou panse n ap pran chans nou, e pou nou kapab ranje peyi a, paske nou konnen depi pwofèt Bèje ta bon nan peyi sa, m panse peyi sa ap chanje, e pa gen okenn moun k ap vin betize ni ranse avèk pèp ayisyen. Men aprè deklarasyon sa, ou pa pè pou yo pa voye manda ba ou? M p ap janm pè paske m se Ayisyen, m ap goumen, m se yon pastè, m se yon pwofèt, m ap goumen. Paske lè ke grangou a nan peyi Dayiti, se nou tout li frape. Sa fè n ap di polisye ti grangou, ti visye yo, polisye toutous yo. Paske lè yo pa ka peye polisye yo, yo pran pèp la, yo fè pèp la manifeste pou yo. Yo pran pèp la, met pèp la nan lari. Men kou ke pèp la menm ap manifeste, polisye yo pran kòb pa anba, y ap ba nou gaz, y ap tire sou nou. Nou di polisye yo, jounèlman pèp la nan lari. Paske lè moun grangou, moun grangou pa jwe. Ou tire sou nou, n ap rache tèt yo, paske m ap manchèt nan manifestasyon nou. Kisa w fè priyè pwofèt la pou. Gen bagay ki pa dwe priyè, gen bagay se vyolans li ye. Lè yon pèp grangou se vyolans li ye. Ou pap ka, menm si w gade, menm zanj lan lè l grangou l pa ka priye. Ou pou dechoukay la tou menm? M nan dechoukay la paske se yon akò dechoukay li ye. Paske w ap wè pèp Izrayèl la te fè 430 an nan mizè. A men sa Bondye te fè, li te lage malediksyon sou pèp ejipsyen an. Sa vle di nou dwe manifeste pou nou pran tout nèg k ap kraze peyi sa pou nou boule yo. Epi lage yo nan tou. Pwofèt Bèje te vini kòm yon mesaje wi, m te wè l nan plizyè baz, kòmkwa l t ap pwone lapè, men m wè gwoup gang yo toujou ap frape wi. Ah men se paske ou gen move kan ou gen move gouvènman wi paske si m al kay ti lapli m al di depoze zam paske kidnapin nan dechouka e kidnapin nan vyolans lan touye moun nan li pa bon epi pou nèg yo voye yon manda pou mwen sa fè m te di ansanm avèk komisè Lafontan Si l pa antre manda sa nan mounda l, m ta pral pran l kote l ye a. Men konnen li konn kiyès ki Pwofèt Bèje aprè 3 jou. Paske Pwofèt Bèje gen moun wi zanmi. M gen baz nan mounda m wi zanmi. Ki baz? M gen baz pou m tranble peyi a la wi. Non m son nèg ki legal. M son nèg ki legal. Tout pèp mwen yo, tout moun ki renmen m yo. Ou di baz. Pa bliye politik n ap fè. Mwen menm pou wè m ap wè kiyès m ap voye al pran l. Mwen menm pou wè pou m montre l kiyès m ap pran l. E si misye pa t rantre manda sa m ta pral pran l kote l ye a. E m t ap pran l. M t ap bat li e m t ap fè l mande m padon. E pwofèt Bèje di. Ou pa pè aprè deklarasyon sa a? Kijan m pè a? Ayisyen m ye m pè. Tout moun gen baz nan mounda yo. Tout moun gen yon baz lè yon nèg fè abi, ou gade yo mache sou yo. Men m gen yon baz ki legal, lè nèg mache sou mwen, m mache sou ou tou. E sa fè ke m vin pran pou pèp sa, kèlkeswa nèg ki konnen ap kraze peyi sa. E sa fè semèn k ap vini la a, nou di yo, n ap fè yon dechoukay. Kèlkeswa kote manje a ye, nou pral manje lakay yo. Nou pral bwè, nou pral fè shopping. Ba yon egzanp nan kote pou moun yo al fè dechoukay la, pwofèt Bèje. Ba yon egzanp. Kay Ariel Henry, kay André Michel, kay Marjorie Michel, kay Madam Lalin, kay Core Group. Epi tout nèg ki enpoze peyi sa mache, tout moun ki enpoze pèp la manje, ebyen n ap enpoze yo kaka. Poukisa w pa voye baz sa al pran Ariel Henry pou peyi a ka delivre? Sa pou di w baz la pa gentan sou pye. Baz la gentan sou pye, e sa fè m voye avètisman pou yo, jounèlman lè baz la atake, pou yo pa di yo pa t konnen. Yon baz chanpwèl? M pa konn ki baz, men yon baz ki legal k ap mache ak tout sa k nan men yo pou yo bay peyi a libète. Ebyen w nan mawon kounye la pwofèt Bèje, kòm ou gon manda deyò. Menm nan lari. Menm nan lari. Èske moun ki nan mawon ka nan lari? Èske moun ki nan mawon ka nan manifestasyon? Poukisa ou pa site non Nenel Cassy paske ou pale de SDP? Bon, Nenel Cassy, sa fè m pa site non, se paske akò l te al fè a, a nèg yo, se paske l te vle peyi a chanje. E sa fè nou voye yon kout chapo pou Nenel Cassy k ap fè yon bon travay. E Pwofèt Bèje Modèn di l avèk Nenel Cassy jiskobou. Nenel Cassy se yon nèg ki vle peyi a chanje. E sa fè nèg yo te bay kòb pou Miskaden ta arete misye. E se yon nèg k ap goumen anpil. E nou di tout pèp ayisyen an, Nenel Cassy pa abolotyo. Moun ki abolotyo, se André Michel, Marjorie Michel, Ariel Henry. Men Nenel Cassy pa abolotyo. Sipòte Nenel Cassy mwen paske se yon bon bagay. Yeah, mèsi. Pwofèt Bèje toujou gen ministè l ap fonksyone kòmsadwa? M se yon pastè asèmante. M se yon pastè ki gen diplòm, m se yon pastè entènasyonal. E m se yon pastè k ap tou goumen chak fwa lè pèp la nan mizè, chak lè pèp la pa ka manje. Alò yo konn kritike w sou rezo yo wi kòm yon pwofèt abolotcho, kòmkwa w ap lave pye w ba moun yo bwè. Sa w ka di? Jezi te krache atè, li te pase l nan zye avèg, li te fè l al rense l nan pis Siloe a, li te wè. Sa di se mirak m fè. Ou nan politik kounya wi, ou kite bagay la nèt? Tout sa w fè se politik. Dakò, mèsi.